fò w pa dezespere. Si w pa wè kot avni w prale. Se vre timoun yo pa ka manje, men move van va sispann soufle. Lè w wè mizè w miltipliye, ou kite mòn w al ret lavil, ou te panse nan gwo limyè. Medam e mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè ke w ap resevwa nou an. Si w ap resevwa nou nan maten, se yon gran plèzi pou nou salye w. E si w ap resevwa nou nan apremidi, se yon gran plèzi pou nou di w bonswa. Je salue tous mes amis qui du côté de l'Afrique, mes amis qui du côté de Chili, Brésil, l'Argentine, et mes amis aussi qui sont du côté de la France, Italie, l'Espagne, et pourquoi pas Haïti, tan Haïti, mezanmi, bon, tout moun konnen Haïti se peyi pa m, se la m gen plis moun. E yon fason espesyal, m koube m byen ba devan tout depouy moun ki ale nan kowonaviris yo. Moun ki te chè pou anpil, ki ale nan kowonaviris, ke nou menm, se paske nou pa konprann maladi a. Nou vin di l bonjou, toujou zanmi w ke w konnen, ke lontan ke w pa wè l, ki se Lopès Richardson, pitit Desalin ki antre lakay ou. Jodi a nou pral fè yon ti pale. Jodi a nou pral fè yon ti pale, nou pa p ret pale anpil, nou pa p ret anpil. M pa p ret anpil. Mwen p ap tèlman ret anpil, m ap sèl pase nou, m ap fè inè de tan ansanm avè nou. Pandansetan, m ap mande tout moun ki la, ki poko moute, tout pitit Desalin yo. Mwen pa mete sijè lan sou kisa nou pral pale, men sijè lan ke se kisa l ye? Èske nou dakò a sa nèg PHTK yo di a? Kisa l ye, minis jistis Jovenel Jout lan, oh Bondye, ki moun sa k ap rele m la? Jovenel Jout lan, ki mande pou tout moun ki nan Vilaj de Dye yo, bay Vilaj de Dye a si w pa bandi. Èske n dakò? Nou pral fè yon ti rale tou piti pou m di nou kijan sa fèt nan gran peyi. Kijan sa fèt nan lòt peyi lè y ap fè bagay sa yo. Lè nan gran peyi, lè y ap mande moun ki pa bandi nan zòn yo, lè y ap fè yo, yo pran moun yo, y al mete yo yon kote apa. Sa vle di yo amenaje yon kote pou yo byen presizeman. Se pa yon tan, yon jou, yon maten, yon minis, yon prezidan, yon premye minis, yon direktè lapolis pran desizyon pou l di, tande non, nou menm ki nan tèl zòn, si nou pa bay zòn nan de 72 è de tan, sa k rive nou se pa nou. Non, sa pa fèt konsa. Lè sa fèt, sa rele iresponsabilite. Kote responsabilite Leta? Lè w di ke moun sa yo, si yo pa bay zòn nan 72 èdtan, kote yo prale? Ki kote w te pare pou moun sa yo, mesye PHTK? Reflechi byen, mes chers amis PHTK. Ebyen, moun sa yo ki nou mande pou yo kite a, kote yo prale? Ce sont des malheureux ki pa menm ka kwit yon mayi mouli a grès. Ou menm ki ka kwit yon diri a grès, men yo menm yo pa ka kwit yon mayi mouli a grès. Vous voyez? Or ou mande moun sa yo, an 72 è de tan si yo pa bay zòn nan. Men non, men sa vin sa ce sont des décisions moun fou. Diriger c'est prévoir. Men, Si w mande moun yo pou yo kite zòn nan an 72 èdtan, sèke w pare kote pou yo. Ou pare pou yo. Si w pa pare pou yo, ou pa ka mande moun pou yo kite zòn nan. Imajine w moun, tout moun sa yo di y ap soti, bon kote yo prale? Réfléchis bien mes amis. Dis-moi. Hein? Je n'ai rien. M pa gen anyen a nèg phtk yo. Phtk yo fè yon bagay, nou menm pitit Desalin ap di bravo. N ap bat bwavo pou yo. Men lè ke yo fè yon bagay ki mal, fò nou pa ret, fò nou pa pran pòz ke inyoran paske m ap sipòte phtk, yo fè yon bagay pou m di wi li bon. Non! Non, non, bagay yo pa fèt konsa. Nan peyi etranje, bagay yo pa wè kowonaviris lan. Se yon bagay, tout moun pa t panse de li. Bon, m dakò li rive, se yon ka, li rive. Li frape tout pòt, tout moun. Li pa konn rich, li pa konn, men w ap wè imedyatman sa rive, gran leta yo, moun ki di k ap panse, ki responsab yo, ou konn wè sa yo fè? Yo kouri rapid vit, yo kouri pran de desizyon. Se pa menm jan avèk ti mesye phtk m yo. Ki kouri, bloup, ha! Non! Yo pral pran desizyon, pral, men non, menm si sa. Vilaj de Dye pa gen mo, gen movèz angi ladan l, m dakò gen movèz angi. Wi gen movèz angi Vilaj de Dye, m dakò. Men moun sa yo ki movèz angi Vilaj de Dye, èske se pa nou menm ki kontribiye nan movèz wout yo pran an? Èske se pa nou ki kontribiye ladan l jounen jodi a, mèdam e mesye? Lè m ap gade Izo, m ap gade chèf baz 5 segonn nan ke ki non l, bon, se sa pretandi ke l mouri koulye a. Yon zam ki nan men nèg sa a, kòm m toujou di l nan live anvan m yo, yon zam, kote nèg sa yo pye, sandal ki nan pye nèg sa yo tou di w ke nèg sa yo pa ka achte, nèg sa yo pa ka achte. Ah, amigo mío, yo hablando con idioma con mi compatriota. Yo sabes que no entiendo. Por, sí, tú no entiendes. Vale. Gracias, yo hablando con mi patriota de idioma de mi país. Yo soy haitiano. Por eso yo habla idioma de haitiano. Ya, bare. Sa se mwen gen yon etranje ki anba, ki anba live lan, ki di m li pa tande, li pa konprann. Li di m li pa konprann. Ou konprann, li di m li pa tande. Bon, bale, ya, si li pa tande. Bon, nou la. Ki se yon zanmi ki trè chè avè m, ou konnen, li pa pale lang pa nou, li pa pale. Ok. M te la pou m pa pèdi fil ide m. Nèg sa yo pa ka achte yon zam. Konbyen kòb zam sa a vann, medam e mesye? M pa yon espesyalis an zam a fe. Men zam sa yo m kwè se zam ki vann dè dola ameriken. Vous voyez là? Mesye sa yo pa gen lajan. Men si yo pa gen lajan pou yo kwit yon diri a grès, menm pou yo voye pitit yo nan bon lekòl, kote yo jwenn kòb pou yo achte zam sa a? Hein? Zanmi m yo, ann pale, ann pale serye. M gen 2 sijè ke m pral abòde ansanm avè nou, sa se premye a, m pran l koulye a ok. Ann pale serye pou mande moun yo 72 è tan pou yo bay. Kote yo prale? Eske nan lari a yo prale dòmi? On peyi kolera ap fè la ap fè ravaj. Imajine w tout moun sa yo pran lari a kote yo pral dòmi? Hein? Yo pap ka benyen, pap gen dlo pou hein? Pap gen dlo pou yo benyen. Pap gen dlo koulye a wè bon ale. Pap gen dlo pou yo ni bwose. Pap gen dlo pou sitou medam yo pou yo fè twalèt yo. 1, 2, Kisa yo pral manje nan lari a? Sou kisa yo pral dòmi? E si gen lapli, on peyi ensekirite, sa w vle di la? Hein? Hein, sa nou di? Medam e mesye, ann serye. Eske nèg phtk sa yo, eske se peyi y ap fè? M ta renmen konn si nèg sa yo ap fè peyi. Men si nap fè peyi mesye swa mon serye. Moun sa yo nou pa ka mande yon 72 è de tan pou yo kite, pou yo kite, pou yo bay site a. Wi m dakò avè nou site a gen movèz angi, m toujou di l wi site a gen movè, moun move je wi. Men sa k fè yo move je, vin di m sa k fè yo move je. Vin di m ki sa k fè yo move je. Vin di m ki sa k fè moun sa yo move je. Ann ale. Sa k achte zam met nan men yo. Kot yo gen bal? M t ap tande chèf 5 segond lan ki di li gen bal pou l goumen avèk lapolis pandan 1 an. E nèg sa yo pa janm soti. Nèg la di li gen. Li gen katouch pou l goumen ak lapolis pandan 1 an, sa k ba yo l. On premye minis nan yon peyi, li di w kisa li di w, li di w li menm tout pandan lapolis ap chache tout moun, li menm li toujou pa la ti bandi li menm. Sa w vle di m la? On repiblik bananyè n ap fè? Hein? Nan plen venteyinyèm syèk sa, ki repiblik n ap fè? On premye minis wi, wo plase, ki se, mwen, m kwè ki se nan CSPN nan, m kwè se li direktè CSP ki alatèt CSPN nan. Hein polis dè polis. Pou l di w li konn pale ak bandi. E koulye a yon minis jistis pou l di w li bay moun 72 è de tan. Kisa nou pral fè? Nou pral fè yon masak. Nou pral fè yon masak menm jan masak nou te fè a Lasalin nan. Nou pral pase pran de bandi lòt kote vin tiye ti inosan yo ki pa gen okenn kote pou y ale, ki pa gen lajan pou. Imajine w si yo te gen kòb pou yo te lwe kay. Ou panse yo t ap ret kote yo ye a anba sa a? Palon serye, ann ann ale, si yo te gen kòb, èske yo t ap ret kote, kondisyon y ap viv lan li pa bon non, ou panse si yo te si yo te gen lajan, yo t ap yo pa t ap al lwe yon kay menm la a Dèlma, ou menm la a Laplèn? Mesye, nou rann yo nan eta yo ye a koulye a nou vle koulye a pou yo mete pou y ale pi, a mesye, men gen pitye! Men mesye demen men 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 gen pitye pou pèp la nou fè yo twòp abi nou tòtire pèp la twòp hein nou tòtire ti jèn nan nou rann ti jèn yo fristre gade gade Odma yon jèn plen potansyèl m kwè se yon jèn mekanisyen li di w se yon depite ki te ba l zam ki devye lavi l. Li te ka yon bon enjenyè, li te ka yon bon enjenyè mekanik. Li te ka plis itil sosyete a nan yon lòt bagay. Nèg la pran avni ti jèn nan l gache l, lè l fini, li menm l ap kouri nan tout radyo nèg sa s on bandi. Wi l s on bandi, men w pa wè ou menm ki gache avni l lan pou w vin depite. Moun pou nou te mande pou yo avk 72 è de tan pou yo te bay pou yo kite se bisantnè a se nèg bann 10 grenn ti vòlè ki rete anba nan sena a ki pa regle anyen ki toujou ap bay zam ak bandi ki toujou ap devye pitit pèp la se moun sa yo pou te bay 72 è de tan se pa ti e pa malerèz yo paka manje. Hein ti malerèz yo ki pa menm ka lon ki pa menm ka achte yon chasè dlo yon chasè dlo trete yo pa ka achte hein sa ki pi piti la ka w konn tande moun di a mazak moun di l kout yon may moulen a grès li pa ka kwit koulè w vle se moun sa yo an 72 è de tan ou mande ke pou yo kite site a a mesye hein pandan kolera. Eskize m di kolera, pandan pandan kowonaviris ap fè ravaj. Bon m pran yon ti anekdòt. M wè gon moun ki fè yon pòs, pòs sa m renmen l. Pandan minis sante an, ki se madam Greta Roy, ap mande tout moun rete antre lakay, epi minis jistis la menm ap mande tout moun kite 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 lakay yo. Zanmi m ki fè pòs la, m renmen pòs la, pòs la bèl anpil. Sè ke nou nou nan total koyeran, nou pa konn kisa pou n pran. Èske se sa minis jistis lan di pou nou swiv ou minis sante a pou nou swiv? Nou pa konnen. Kisa mesye phtk yo vle fè? Phtk pase 10 an, nèg phtk pral gen 10 an sou pouvwa mesye, nan 10 an kisa nou fè? Hein? La Chine Pou kowonaviris lan, m kwè nan mwen 6 semèn yo bati, nan omwen 6 semèn si m pa twonpe men si m twonpe m eskize m, men si m pa twonpe nan 6 semèn yo bati yon lopital nan standa pou resevwa moun ki fè mal, ki fè kowonaviris yo. Nou menm n ap fè yon lopital diran 10 an. Konbyen dizan n ap fè, n ap rekonstwi yon lopital jeneral, li poko janm ka fini. Hein? Sa nou di la? Hein, sa nou di? Sa nou vle moun fè nan peyi sa? Hein, nou pa fè anyen. Ou aktyèlman la kowonaviris lan. Lontan lè nèg la te malad, te konn pran elikoptè la ale koulye a pa gen pa gen pran elikoptè, pa gen frete avyon, rete la Ayiti, rete la, soufri la pou wè sa w pa t ka fè a. Nou gen lajan nou pa ka fè sa, rete la Ayiti, pran kowonaviris lan ou pa ka vwayaje, kote w prale? Lèzetazini ou ta prale rete kote w ye a ou p ap kapab, sa w pral di? Lèzetazini gen kowonaviris, ki kote pi pre a? Kay vwazen ki pi pre a li gen kowonaviris, kote w prale? Lafrans kote w prale? Rete la, koulè ou pral wè a bon ensan ke pou dwe konstwi lakay ou. Ou pa konstwi lopital pou yo. Ou pa konstwi lojman pou yo. Ou kite yo nan menm nan menm kote yo ye a. Lè lapli tonbe, yo fon sèl. Bèt ansanm avè yo fon sèl. Kot dlo kote y ap bwè, mezanmi se la bèt ap bwè. Epi ou la koulè a, poukisa ou pa janm gade je koulè ou pral di ou al mande 72 è de tan, hein, pou yo kite site a. Kote yo prale? Ou gon plan pou yo kote ou prale ou gon plan pou yo? Hein dim pale byen. Dim kisa nou vle fè? Eske mesye sa se pou yon plan yo genyen pou yo tiye nou? Eske se pou yon plan nèg sa yo genyen pou yo toujou kenbe nou nan menm sa nou ye a la? Nan menm kalimatcha ke nou ye a, fè pwopagann. Sa se yo fo fè pwopagann, di yo fè, y ap fè sesi, y ap fè sela. Lontan, se dènye moun ki te konn pale, ki te konn pran lapawòl. Depi l pale, l di se avouzòd, se prezidan, wa, se de moun. Depi w fin pale, tout moun tande. Men kou l ann Ayiti, prezidan pale, Sa l di? Rien. Je salue mes amis qui du côté de l'Afrique. Ça va? Hein, j'ai un ami à moi, hein, qui m'a signalé, hein, qui du côté de Cameroun, mes amis du Cameroun et Guinée, hein, Burkina Faso, je salue. Bon Ramadan. Yes, n ap kontinye. Pa bliye. M gen zanmi tout kote. Se sa k fè w wè detanzantan ke il y a des amis ki trè, ki trè pwòch, ki toujou di m, ki toujou ta renmen konnen, hey, kijan peyi w la ye, kijan jan m wè w ye, èske se peyi w la gen isi gen dat? Hey, m oblije w konnen jan ba yo ye a. M di, yeah. Le prezidan Jovenel Moïse avèk minis jistis li, Mèt Lucmane Delille, ki pare yon beny de san pou y al sansire pèp la, pou y al brè san pèp la, yon pakèt de vanpi sa yo pare pou y al brè san pèp la, ankò yon fwa jan yo te fè l Lasalin. Yo pare pou y al brè san pèp la ankò. Yo pare pou y al brè san pèp la ankò. Kisa pèp la fè nou pou nou pral brè san pèp la ankò? Nan vilaj de Dye. Mesye pèp la bouke, nou pa santi sa? Nou pa santi sa? Nou pa santi chak desizyon nou pran, pèp la pase nou woule nan tenten, nou pran desizyon pou kowonaviris, alòske pèp la fè televizyon, yo fè nouvèl, yo wè kijan moun ap mouri dè milye pa santèn, moun ap mouri, Lafrans, moun ap mouri, Lèzetazini, Kanada, Lespay, Itali, lè peyi lè grand pwisans, lè peyi ki a bokou de materyèl. Au niveau de santé, ki a dènye kri de materyèl. Men ojodwi, nou pa fè, men, men, ou wè yo wè tout bagay sa yo di w kowonaviris lan, se tèlman nou bay manti wi, yo pa kwè nan nou, nou fè pèp la pa kwè ke gen kowonaviris. Ou kwè an plen kriz de kowonaviris, yon minis jistis, a tout yon prezidan, yon premye minis ta kanpe pou l di, Ey, tande non, ban ultimatum 72 è de tan pou nou kite yon zòn. Alòske tout peyi ap mande tout moun ret anndan lakay. Alòske nan peyi pa nou, minis jistis, prezidan de la repiblik ap mande tout moun kite. Ah mesye. Nou fè pèp la pa kwè. Chak jou m oblije priye, mande Bondye padon pou nou, pou sa n ap fè pèp la. E nou fè pèp la pa kwè, nou fè pèp la vin pa kwè nan nou tèlman pèp la pa kwè menm pou pwòp tèt pa l nou fè pèp la pa ka pwoteje. Nou fè pèp la pa ka pwoteje tèt li. Nou fè pèp la pa ka pwoteje tèt li mesye. Tèlman pèp la pa kwè nan nou, nou tèlman nou fè bagay ki mal, tèlman nou fè bagay ki sal, tèlman nou bay manti. Hein, nou tèlman bay manti, pèp la, nou fè pèp la pa menm ka pwoteje pèp tèt li. Hein? Ou wè nou mande pèp la pou l ret lakay la, pèp la di nou pa kowonaviris pa egziste, si kowonaviris te egziste, lè konsa Jovenel Moïse tap gentan mouri. Sa bèl. Hein? Tout moun nan peyi etranje ap chache, ap pran ti, ap chache ti telefòn, hein, ap mande, ap bezwen konnen ki use. Sa ap di, hein, konbyen moun ki genyen, sa otorite yo di, alòske an Ayiti yo di, ah, ki bagay kowonaviris w ap pale. Si kowonaviris te egziste, lè konsa Jovenel a tout madanm li te gentan mouri. Poukisa? Hein? Kisa m ta renmen konnen, kisa moun Vilaj de Dye yo fè nou? Bon nou fin bay moun yo zam yo mesye koulye a nou bezwen yo tounen nan, tou nòmal fò yo tounen nan kò nan kò. Ou pa konnen lè w fè yon moun ki mal, tout tan w ap fè l mal l ap rive yon kote l ap konprese l ap enève koulye a l ap fè yon gade w mal, l ap fè yon, li di bon jan l pase l pase, li konnen w ap touye l. Kit ou kit li viv wap kit ou kit li viv tout kit li fè sa wap touyel kit li pa fè sa lap touyel li reziyel kanmenm ou pa konn wè m bon ti m bon ti ane m bon tou piti m baw fon ti parantèz ansanm avèl lontan tout moun te timoun chak tan kwach ou pase ou bay timoun son zoklo wap jwe a pou bon plezi w kou ou bal on zoklo ou vire tounen w kou ou bal on zoklo li pa janm di w anyen l kriye l ale yeah sa va. Ou tounen ou kou bal on zoklo, gon lè. Ou vini pou bal on zoklo, li kenbe men an. Li kenbe men li di atansyon. Kou lè w, he! Ou pantan. Ou di sa k pase? Ou di ou e pa entèl pran nan frekan. Non, se pa entèl ki pran nan frekan. Ou tèlman ba l zoklo a. Ou vin fè l vin reziye l ak reziyasyon an. Li di w kit li kenbe men w, w ap ba l zoklo, kit li pa kenbe men w, w ap ba l zoklo. Li reziye l, li kenbe men an. Sa l fè, l fè. Men e konsa wi mesye nan zòn vilaj de dye site solèy e matisan e savyen tout kote gen moun se sa anfèt nou fin ba yo zam nan di bon ou fin banm ou mande pou pran zam nan li di bon baw zam nan wap tirem pa baw zam nan ou pral dèyè tirem sa gen m kenbe zam mwen m pwoteje tèt mwen omwen si zam nan nan menm w on ti jan wa on ti jan pè rive sou mwen jan pou rive sou mwen ou pap rive sou mwen konsa. Se sa wi, nèg yo pè koulye a ou pa wè yo vin pa gen kontwòl yo ankò. Nèg phtk yo rele tèt yo bandi legal. On peyi, nèg la bay tèt li bandi legal. Bandi legal, nèg la gen zam. Ou pa wè koulye a tout kote ou wè sou rezo sosyo yo, chèf bandi. Lontan, bon, èske yon moun ki te konn labanyè, yon moun ki te konn yn bal a la tèt, hein? Ou pat konn moun sa yo non. Ou pat konn moun sa yo. Pou te konn, si w te konn labanyè, site solèy, fò te viv site solèy. Pou te konnen l. Pou te konnen yn bal a la tèt, lasalin. Fò te viv kote sa aktyèlman koulè w pa bezwen konn depi w moute sou rezo sosyo konn tout bandi wi. Lontan on bandi te pè pou moutre w vizaj li. Nou tèlman wè nèg yo di koulè bandi a parèt lap fè bon menm bandi ap fè live. Sak pase nou legalize bandi, sak gen nèg la se bandi, ou rele tèt ou bandi legal, on prezidan bay tèt li bandi legal, nèg la bandi legal, ba nèg la zam li gen. Hey, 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 hey! What's poppin'? Wi! Nèg la pa pran anyen ankò, sa pral pè a. Di mòd moun yo goumen, yo di, di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab l ap manje w bonjou dyab. Se sa nèg yo di, pa bezwen pou lè w pral bay ti malere, ou pral fè ti malere pase pou, ou pral fè ti malere pase pou koupab. Non, ou konnen byen ti malere pa koupab. Ou konnen byen, ou konn pale avè yo nan telefòn. Ou konn kote yo konn rankontre, ou konn voye lajan ba yo. Bon sa w ap vin di m la a. Bon menm nou menm lè nou pral anba nou di gade, Tande non, gon aresta, gon ame, gon, nou pral fè yon ope, gan, lapolis pral fè operasyon la, wi, koute non, fò w gade w menm ki danje. Mwen menm, m t Ayiti. Fanmi m te toujou pè pou mwen, paske m te toujou mache nan tout geto yo. M te toujou site Pele si gwo gè. Bon, m pa konnen. Gwo gè, Pele Simon. Gè Pele Simon. Bal konn ap tire m konn la. Site Solèy, lakay pa m. Bèlè, m la. Matisan, Gran Ravin, Belekou, m la. M konn la. Katouch konn pran m, gen de se zòn, katouch konn pran m nan zòn sa yo. Pafwa se moun zòn yo k ap di, ou gad yon ti nèg mesye pwoteje tèt ou. M konn reyalite a. Se fristrasyon. Ou konprann? Y ap, se fristrasyon yo, se mòd kondisyon y ap viv lan. Kisa nan site, Site Solèy gen 2 sant sante ki se Chapi avèk ki se, bon m bliye gade m bliye non lòt ki se Chapi, m kwè Chapi nan premye site. M kwè e, oh mezanmi, m gon moun la wi, yon moun ki Site Solèy voye banm non lòt sant lan ki anba m kwè nan Bouklin. Woy m bliye non lòt, gen 2 sant bon. M bliye non lopital la. Si w antre nan lopital w ap sezi nan lopital. Bon sitou pou m pale pou Chapi. Sitou pou Chapi m konn pase, m konn frekante Chapi pase m konn al gen moun mwen ki konn malad, m konn gen moun m konn mennen al lopital nan Chapi. On bèl lopital wi mesye, on bèl sant de sante wi. Si w wè sa nou fè, ki nou nan men ki moun nou lage yo? Pafwa pou doktè, moun yo di ki direktè lopital la, Chapi an, pou l vini. Se yon bandi l oblije rele wi. Se chèf bandi a pou l oblije rele wi. Alepòk lè Ti Ougan te la, l ka rele Ti Ougan, l di gade Ti Ougan sa gen la a. E m ka vini pou Ti Ougan di wi ou ka vini wi. Nan yon peyi konsa sa ye la, pa gen sekirite. Hein? Pafwa, Menm nou menm ankò nap lè nou pral fè nap rele nèg la pou nou di retire kòl nap antre. Men mesye nou pa poukisa koulye a la nou bezwen peye fè ti malerèz yo peye konsekans. Nou bay lè bon m pral di nou bagay nou menm ki nan geto yo, moun site solèy mwen yo, moun ki nan vilaj de Dye m yo, moun ki matisan. Moun ki matisan m pral di nou yon bagay swiv byen pou nou wè swiv byen lè lapolis ap antre ki moun nap wè ki rete se son lè dan devan lè chen cho papa chen sa nou rele moun ki site solèy yo moun ki nan geto konn sa nou rele Chen cho yo. Se yo lapolis konn jwenn wi. Men vrè aktè yo, les vrais bandits, yo toujou ale, yo pa la, yo toujou se yon machin vit tente vin pran yo, ou sinon yo toujou di yo konsa ke yo toujou di yo ale, deplase. Koulye a la pou ti malere sa yo, ey, lè nou, banm di, bon, m pale klè avè nou byen, m pral di nou, lè nou panse Mèt Luc Mandelil di atou Jovenel Moïse, Mini Jout di, yo bay moun yo 72 è de tan pou kite site a. Di nou bagay, show off! Yo konnen tout bandi ki ta ale monchè, tout bandi kite zòn nan. Mesye ki te di mesye kite zòn nan, pa te lè yo di w, baz 5 segonn prèske pa gen moun ankò ki ret anndan Vilaj de Dye. Tout gentan, ou konnen, nou pap di gen nan yo, bon gen anpil nan yo m konn kote yo ye, m pap pale. Gen anpil nan yo nou konn kote yo ye, e mesye yo konn kote yo ye, e yo konnen lè y ap deplase, e yo konn a ki lè y ap deplase, e yo menm menm ki di men kote pou y ale, e ou ba yo kòb, ou ba yo pwovizyon, koulè w vin di ti malerèz ki anba w bezwen al detwi lavi yo pou kisa? Ti malerèz ki pa gen mwayen pou achte, ki pou anfème yon chanm kay. Menm la o nivo de Delma hein swa yon serye mesye men poukisa la hein koulye a nou bezwen 72 è de tan pou yo kite al fè masak nou mesye men sonje byen m toujou di sa nan tout live map fè. M toujou di yon sèl bagay, jou nèg phtk yo kite se pèp ayisyen ki bay tèt li jistis, L ap di anpil, y ap Giyòm Sam li. E m pa ta janm renmen sa rive. Swiv yon bagay pou nou wè. M poko rive sou sektè prive a. Sektè prive a, m ap rive sou nou. Sektè prive kowonpi, sektè prive salòp, sektè prive san pidè. M ap rive sou nou talè. Ban m fin fè apwòch anvan m a ti mesye PHTK yo, mesye gouvènman ki san manman, san fwa ni lwa, nèg k al lekòl, nèg ki fè inivèsite. E poutan nèg ki gen doktora, nèg ki pa gen doktora nan yo gen yon pòs metriz, yon pòs metriz 1 oswa yon pòs metriz 2. Epi nèg ki vwayaje, ki wè jan peyi fonksyone, jan prezidan sèvi avèk moun, avèk moun lakay yo. Hein? Jan prezidan konprann pèp li. M sonje lontan nan Sivik e Moral, m bliye ki paj men, ki di, menm nan konstitisyon wi, leta garanti dwa, dwa m genyen, dwa pèsonèl, dwa sekirite, 1, dwa li dwe ban m sante, dwa sa se a la sekirite, sa li garanti yo, leta dwe garanti m sa. Leta dwe ban m kay pou m rete. Bon m mete an global, bon m mete an, leta dwe m lojman sou m di leta dwe m tou afè bay sosyo de baz yo, eleman de baz. Hein? Eske leta gen kay nan peyi etranje? Tout moun ap chache kay leta, ou konprann, kay majistra a fè pou yo lwe a pi bon mache. Ayiti pa gen bagay sa pyès. Kay gèlè ki pi bon mache a, gèlè se. Gèlè kay ki pi bon mache a bon m pa konnen kote li ye pèt gèlè se kote moun ap kouri yo se site solèy ki se bèlè matisan fontamara ki se aktyèlman lan koulye a ki se vilaj de dye se zòn sa yo ki gen kay. Leta. Nan peyi kote ki respekte moun, lè y ap pran yon desizyon, yo pa nik rete nan, yo pa nik rete brik sou kou, w ap wè tout enstans parèt. Tande, tout enstans parèt. M ap pran kèlke egzanp. W ap wè ministè afè sosyal prezan. W ap wè ministè de la jistis la. W ap wè sektè prive la. W ap wè, w ap wè yon reprezantan laprès. Yon reprezantan moun kominote, moun nan kominote a. Yo chita dabò. Yo pale, yo di men ki, men ki desizyon leta pral pran. Men ki sa nou deside pou nou, men ki desizyon nou pral pran nan pwochen 72 è de tan ki pral vini la yo pou komin nan. Se pa pou di leta gen dwa fè ankèt li, sa vle di sekrèt. Nou pa, nou pa, nou pa rive jiske la. Nou pa antre nan afè sekrèt leta. Non. Wi leta dwe mennen ankèt li, men se pa konsa. An lè w parèt, 2 zè di maten, tonbe tire, kokokokokoko. Timoun ap pran bal, ou p ap epanye ni timoun, ni granmoun, ni, ni, kèlkeswa moun ou p ap epanye, men pa anndan an, nan tout kote gen, gen moun ki pa ka mache, gen moun ki pa wè. Sa w pral fè a moun ki pa wè yo, moun ki pa kokobe yo, sa w pral fè avè yo? Sa w pral fè, ou pral masakre yo, hein, swadizan ke ou pral chache bandi, lè w fini, m konn tande gen yon ansyen ajan polisye ki di, domaj kolatero, e sa w pral di? Lè lapolis antre yon kote, m dakò, ou fè areman, lè w fini w lage w di domaj kolatero, non, gon fason w ka fè l. Ou konprann? Gon fason w ka fè l. Ou konnen yo antre pran yo. Premye minis lan di konsa l konn pale avèk nèg chèf ban HA Izo. Sa k gen? Di premye minis lan sa k gen la, ou bezwen Izo, l ap fè w rive, l ap di w l ap ba w Izo. Epi ti malere ou bezwen al touye yo. Mesye poze n tande. Mesye leta yo, resezi nou. Mesye phtk yo, resezi nou mesye. Pwojè n gen an li p ap bon. Listwa pral jije nou. Nou gen pou n pa sou pouvwa ankò. Pral gon lè k ap rive, se yon lòt gouvènman k pral pran rèy lan. Nou gen pou n rann kont devan lajistis. Mesye, reflechi byen, resezi nou. Pa okipe nèg k ap vin di nou, a, mesye sa yo, n desann al pran yo tribò babò, non. Menm nèg k ap di w fò l al pran yo epi l konn pale avè yo. Bon, nou gen prèv yon senatè de la repiblik ap traf, ki, m ap di sa menm, k ap trafike, ann rele sa, an bon lang yo rele sa trafik, trafik, trafik èt imen. Nou pa kenbe l. Lè m di trafik èt imen an, pou nou ka plis konprann, k ap pran Anèl de site, de site, de Vilaj de Dye a Latibonit, de Latibonit a Vilaj de Dye, de tèl kote, tèl kote, a tèl kote, menm lakay li, nou pa janm rele. Nou konn sa trè byen, nou pa janm di l anyen. Nan machin li, senatè a konn epi nou pa janm di anyen. Epi nou pa janm bay senatè yon iltimatòm pou nou di gade senatè, depi ou pa ban nou nan 72 è de tan ou pa livre nou Anèl, n ap rive pran w. Ou pa janm di sa kou la se ti malere sa yo. Hein? Se ti malere sa yo ki pa menm gen ka peye yon bout kay, ki pa menm ka manje, k ap fè 3 jou, k ap dòmi avèk yon grenn sèl anba lang yo. Pou pral vin di m anvan 72 è de tan. Hein? Pandan se tan ou menm ou gen 12 machin sekirite dèyè w. Hein? Epi koulye a w al vin di m konsa. Pèp sa yo kou epi pèp sa yo toleran, y asèpte bandi ap fèt, yo sere yo, lè yo antre yo ka non yo pa se yo k pwoteje yo, si moun nan bezwen manje bandi a ba l yon dol, bandi a ba l manje, lè nèg la pran yon kamyon diri deyò a, lè w panse lè nèg la pran yon nan kafou bisantnè a nèg la antre avè l anndan vilaj de Dye a la li pa li pataje l. Lè nèg la pran on, hein, lè nèg la pran, lè nèg la pran on kamyon nan kafou Douya, li antre, li pataje l. Lè nèg la pran on machin li antre avè l nan kafou Bwouklin nan, li pataje l. Hein? Lè nèg la pran on machin ant Pele, nan ka ant Pele a Site Solèy, nan pran sou deyò a, sou komisarya Site Solèy la ki deyò a, Li antre avèl nan sitwasyon, li antre avèl nan pele, li pa patajel, kòman poul pa sere nèg sa? Ou menm lè w vòlè ou patajel avèl? Lè w vòlè milyon ou patajel avèl, konn se sere ou serel, ou sere sere milyon an. Sa w vle di m la, ki fè li pa kache l la? Lè l bò kot bandi a li santi l safe. Li santi l gen bon li gen sekirite men lè l bò kote nou wè li santi l an danje. Se sa wi pou nou, se kalkil sa yo nou manke fè. Se pa vle yo ta vle sere mesye nan de kilè ayisyen te konn sere moun lontan ki yo te konn sere moun ki te konn vòlè sa. Yo pa t konn sere moun ki te konn vòlè, yo pa t konn sere moun ki te kidnapin. Men koulye a ou rann moun nan yon mezi ke pou l pwoteje moun nan. Moun nan pa ka koupe dwat ki ba l k ap fè l viv la. Bon ou pa fè l viv, kisa pou l fè? Èske ou fè l viv? Non ou pa fè l viv. Ou pa fè l viv! An ou fè l viv ou fè l mal. Ou fè l mal. Ou devye pitit li. Pitit malerèz sa yo nan site a yo te gentan yon enjenyè, yo te gentan yon avoka, yo te gentan yon doktè, e yo te gentan yon agwonòm, yo te gentan yon bon bòs tayè tou, yo te gentan yon bon plonbis tou, yo te gentan yon bon elektrisyen tou. Medam yo oblije nan site a fè sa yo pa t dwe fè. Timoun nan 16 an li gentan gen nenpòt 4 pitit. Sa nou k lakoz. Hein a 16 ans timoun nan te gentan sou ban lekòl li te dwe ye a 16 ans daj timoun sa te sipoze nan twazyèm segondè koulye a sa nou rele NS 1 an. Hein koulye a nou devye lavi yo koulye a nou bezwen tiye yo ankò. On timoun ki gen 14 ans daj li gen yon M1 nan menl. Li pa pè pou l tiye pèp ap, kèlkeswa sa k vin anndan li di w mwen m ap fann fwa l, sa k pase? Ou rann li fristre. On ti timoun 14 an, apèn omwen pou l ta sipoze nan sizyèm, si l entèlijan, pase a 12, a 12 an l ta sipoze sot nan sètifika, 13 an sizyèm, a 14 an l ta sipoze an senkyèm ane. O sa nou rele de uityèm ane fondamantal la. Hein? Koulye a nou ba yo on zam, koulye a w ap di yo, hein? Koulè w bezwen detwi lavi yo, koulè w ap mande 72 èdtan pou yo kite zòn. Bon, si yo remèt zam nan, ou pral sou yo, w ap mache sou yo, ou p ap ba yo anyen. Sa zam nan pou tande yo. Nou menm ann Ayiti, Leta Ayiti pè presyon. Depi nèg la pa gen zam, nou pa tande yo. Bon, m pral ouvri yon senp ti parantèz. M pa pral pale sou sijè sendika lapolis la. Bon, m ap ouvri yon senp ti parantèz pou nou konprann. Mesyedam lapolis yo te gen lontan y ap mande yon sendika. Se pa sou sèl, e pa sou premye direktè lapolis mou e pawòl sa a repete. Si m pa twonpe m depi sou Mario Andresol pawòl sa la. Andresol se yon nèg ki konprann bagay yo byen. Li kase kouvri sa. E pi Mario Andresol tout nèg ka kouvri sa. Yo pa janm tande yo, pa janm tande yo nèt, yo pa janm ba yo. Epi zen pete bow sou Normil Rameau, bagay la eklate. Yo di sa se twòp atò. Tout pran lari, yo premye manifestasyon yo fè, yo pa tande yo. Sa k genyen? Nou renmen deblozay. Ou pa wè Fantom 509 pran lari a, tire tibò baba, antre nan ministè fèmen, plat kawotchou, fè sesi, fè sela, kraze brize. Nou son leta toutotan ou pa kraze yo, pa brile, nou p ap tande yo. Lojik, ou fin bal zam nan sak pase li paka remèt ou l. Li oblije tire. Men, mesye map di nou yon bagay, antre nou, nou pa ta tire frè ak sè nou yo non. Nou pa ta tire frè ak sè nou yo. Nou ta di lè ou vire je w gade w di a entèl ou sanble avè m. A ou ta di wap soufri ansanm avè m, m pap tire w, m pap goumen ansanm avè w. M ta swete mesye dam mwen yo resezi yo. M pral kite sijè sa, m pral pase pran. Mwen ki mesye dam direktè lapolis resezi n. Mesye direktè lapolis resezi nou. E minis jistis resezi n. Prezidan tou resezi n. Mesye lapolis banm di nou yon bagay yon òdre direktè ban nou ki se yon òdre e m bliye tèm nan ki se m ta di ke ki se yon òd ilegal nou pa sipoze aplike l li ilegal apre se nou yo pral kondane èske nou konnen sak fè babekyou pa nan lapolis? Petèt moun gen dwa pa konnen. Konsa tou gen anpil moun ki konnen sa k fè Babekyou. Mande Babekyou sa k fè l pa nan lapolis. On ajan ki te trè eksperimante, trè entèlijan nan bò, e pa nan bò, nan idmo. On nèg ki trè vanyan gason, on nèg kouraje. Sa k pase koulè l pa nan, li pa nan, li pa nan idmo. Nou sonje sa k te pase nan lekòl Maranata. Yo resevwa yon òd ilegal ki sa sak peye lè frè direktè lapolis la la tout nèg yo gwo grade yo la ou wè babekyou li pa nan lapolis ak pase men mesye lapolis lè yo voye nou nan site a m pa di nou pa ale ale kanpe ale kanpe yo voye nou ale nou rive sou teren lè nou vin ap di lapolis nou pa kap tire sou inosan nou pa ye bandi. Wi! Tchèks! Nan tout lapeyi di moun se konsa l ye. Se ou k peye lè frè. Direktè a rete, rete, li di direktè lapolis rete. Se raman ou ka wè Amnisti Entènasyonal ka al ak desann yon manda la yo di bon yo pral dirije entèl, yo pral, yo pral, yo pral jije entèl pou krim kont, krim kont limanite. Kòm yon jenosid, li komèt yon jenosid. Hein. M salye tout M salye tout moun ki avè m yo la a, zanmi m. Johnsony, zanmi pa m, tout tan, sa gen la, fredi w kòmanse Chili. Angeline Souffrance, zanmi m, John Jean Joseph, zanmi pa m, tout tan, m salye nou tout ki avè m, m ap fè yon ti pale, ann pale antre nou, konnen emisyon sa toujou la, ann pale antre nou, chak dimanch. Nou toujou ap pale antre nou. Fò nou pa gen koutim pale antre nou lakay nou. Fò nou dyaloge antre nou. Menm si bagay la pa fè nou byen, ann pale antre nou. Sa w di Johnson, zanmi pa m, fredi nan kò papa. Konbyen djakèt ou mete frè? Junior, Junior Sainvil, zanmi pa m, alye pa m tout tan, alye pa janm trayi. N ap tou stil ret alye. Yes, ou konprann tout zanmi m yo n ap di pataje live la. Menm si nou konnen nou p ap janm dekouraje. Menm si nou te gen yon moun, menm si nou pa t gen yon moun ki t ap gade nou, t ap toujou la. Paske nou menm jenès Ayiti ki deyò peyi a, se pa vle nou vle deyò peyi a, se fòse yo fòse n. Jèn k ap soufri Chili yo, ban m fon ti pale, m ap pran, ban m pran ti tan pou m pale avè nou. Jèn ki Chili yo, pran Pran, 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 pran imilyasyon n ap pran ak kouraj, pran desepsyon n ap pran ak kouraj, ak fèmte. Yon jou, li gen pou l fè jou. Li p ap ret fè nwa tout tan. On lè n ap tounen lakay. On lè kondisyon ap reyini pou lakay. Hein pafwa m konn ou konn wè bouda blan tou chire blan tou sòt li pa konn anyen ou wè sa lap fè devan w lan ou ka fè bagay la ou di ba sa lap fè a pa bon li mande w kisa w gen pou aprann li hein li mande w kisa w gen pou aprann li. Fredi pa fredi ou oblije leve pou al travay. Fredi a li konn a 0 degre. Nèg chili konn sa map di a papa. Fredi a konn a 0 degre ou oblije al travay. Ou menm ki Lèzetazini di kote de New York. Nèj konn ap tonbe ou oblije al travay. Ou menm ki Lafrans, nèj ap tonbe ou oblije al travay. Kanada, Lespay, Itali, la, ou menm ki kote sa yo, nèj ap tonbe, lapli, ou oblije ale, ou al pran imilyasyon an. Pafwa yo pa respekte w. Poukisa? Paske nou gen moun k ap dirije peyi a mal, nou gen movè dirijan. Hein? M ap di nou, kouraj. Kouraj. N ap pran kouraj nou jiskobou. Yon jou li va jou. Yon jou li p ap fè nwa tout tan. Ayiti kote l ye a, li p ap rete tout tan. Menm si m pa wè Ayiti m nou reve, nou jenès yo nou fè kite peyi a. Yo fòse nou kite peyi a. Nou pa rann kont se fòse yo fòse n kite peyi a. Yo fòse nou kite peyi a san nou pa rann kont. Yo pa mete kondisyon. Imajine w pa bon, imajine w pa mete kondisyon pou n ret nan peyi a. Ou pa met travay. Pa gen sant sante. Pa gen sant de teknik. M pa di inivèsite non. Bon, m pa di gran lopital, nou di on dispansè. Pa gen sa yo. Sa nèg yo fè, ti jèn nan ta vi di, a ban m fè on ti biznis. Yo pran on lòt, yo fè on, yo met, yo konplike on pakèt bagay nan tèt li, fè l rayi timoun sak jèn ki bò kote l la, pou l pa pwogrese. Li di, a, lè sa a vin grandi la a, se sou mwen l pral vin wè. Non! Lè l pase moute, si m pase moute, ou menm ki vini an, m ap pase leve w tou. Ou wè ki jan l ye? Ou pa konn pase tout kote, ou menm ki Santiago de Chile, konbyen almasèn wè, tout kote gen almasèn. Ou menm ki Renka, les amis de Renka, salut hein. Wi! Ou pa tout kote wè, boutik sou bouwenn, almasèn sou almasèn, shop sou shop, tout wè yo la. Men Ayiti al mete l pou wè nou, kout poud ap fè w fou. Y ap fè w anraje a kout poud. Y ap di w, a ou menm la a, e poutan ou pa konnen. Se anplwa k ap kreye. Si m gen, mwen menm m gen yon premye almasèn, m wè sa bon mwen. M pral kreye yon lòt almasèn yon lòt kote, m ap rale ou menm, yon lòt ti jèn nan ki te nan chomaj lan, m ap ba li, m ap di w menm rete la, m ap ba w yon egzanp. M ap ba w 5 peso sa, 5 peso a pa t la, l ap itil yon bagay. Nèg yo pito bay moun ti jèn yo zam, yo pito di yo a zam nan bèl monchè, n fè lajan pi rapid. M gen yon bandi ki te di m yon bagay m pap janm m pap janm bliye sa, paske m di nou m frekante m frekante ke zòn yo rele zòn zòn landwa m pa t gen zòn pou mwen, men m te bon m te di mwen m te san limit Ayiti lè m te Ayiti. Petèt koulye a si m retounen m poko konn m pa konn m bliye, pa bliye non. Bon gen anpil ti jèn ki gen dwa yo konnen m de non men de vizaj yo gen dwa. M gen dwa pè ale. Nou pran yon bagay nan tèt yo, li te men sa, bon, men sa li te di m, li di m, pa jou, lè m gen zam nan bò dèyè m, m pa janm dòmi grangou. Lè anvan m pa t gen zam nan, m te toujou grangou, koulye a m gen zam nan, m pa ka grangou. Li soti deyò a la, sa gen, jan l ye, jan l ye, l oblije antre yon bagay. Malgre l konnen risk ki genyen. Ou konprann? Bon, nou rete la, medam e mesye, nou rete pou dimanch. Dimanch pwochen a menm lè a, menm randevou a, ka pawòl ann pale antre nou. Pase mwen menm, m pral kite nou pou n al swiv Estime live, mwen m konn pral swiv li tou. An pasan anvan m ale pou m di nou mèsi, Sara Poisson. L ap live chak samdi, di kote de 10 è. Tout zanmi m yo al swiv li, mwen menm tou m swiv li. De chak samdi a 10 è. Nou la. Ou menm ki t avè n, ki te toujou depi m kòmanse, ki te la depi lè m te apèn kòmanse. M di w zanmi m pa dekouraje gen yon jou pou l gen yon jou pou l fè klè. Ayiti nou reve a, menm si nou pa men pitit nou a wè l. Anben, n ap di w se te zanmi w Loupès Richardson di pitit Desalin jouskobou nou prale, fò sa chanje Ayiti jouskobou. Enben, tchaw, a la pwochèn. Ou menm, pou kowonaviris lan, respekte tout konsiyn otorite sanitè yo bay nan kèlkeswa peyi kote ou ye a. Pa di ou se nwa ke ou p ap pran kowonaviris, pa gen sa. Respekte yo pou nou ka toujou kwaze, pou nou ka toujou wè w sou rezo sosyo yo, pou nou ka toujou pale, pou nou ka toujou pataje ide. Mèsi zanmi m paske w te avè n. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, nou prale jiskobou. Desalin jiskobou.